Men sa nou dwe konnen sou zafè solisyon n ap chèche pou peyi a. Avèk je lalwa, an nou gade tout pwopozisyon ki fèt pou retire peyi a nan sa l ye jodi a. Mèt Evens Fils, ki se batonye Bawo Fò Libète depi Pòtoprens. Jodi an, pa gen deba sou lanfè peyi ap viv la a. Sa pa t janm konsa e se premyè fwa nou rive nan bafon Big Bang sa a, twou san fon sa a. Pa gen lavi, politik pa rive fè anyen, ekonomi nan lagraba, peyi a tounen mòso ranyon, bandi ap fè lalwa, Leta toutouni. Pòtoprens tounen Bagdad, tankou se twazyèm gè mondyal k ap fèt. Tout moun degaje w manje ensekirite e lè w fini bwè dezespwa dèyè l. Tout peyi a afekte, dirijan yo enkapab, yo pa fè anyen. Sa ki gen bon pye kouri. Poutan, fòk nou jwenn yon solisyon, pa gen pèdi tan. Kòm avoka ki lib pou di sa li panse de dwa ak sosyete, mwen pral fè yon rale sou prensipal pwopozisyon ki fèt pou yo jwenn yon tranzisyon, nan lide pou mwen ede aktè yo jwenn yon solisyon, san mwen pa bezwen panche pou pèsòn, pa gen pèdi tan. Premye pwopozisyon nou pral gade se pwopozisyon lidè Pitit Desalin nan, Mesye Moïse Jean Charles. Lidè a pwopoze yon konsèy prezidansyèl ki pou nan tèt tranzisyon an. Konsèy sa ap gen ladan l jij Durin Durès Junior, prezidan konsèy la, Mesye Guy Philippe, manb, Madam Françoise Sainvillier, manb. Nou pa nan vire lang, Mesye Guy Philippe pa ka dirije konsèy prezidansyèl la paske li kondane Ozetazini deja. Lalwa klè sou sa, menm si anpil moun pa kwè nan lalwa. Al gade atik 135 konstitisyon an. Se menm jan an tou, yon moun ki gen lòt nasyonalite, nasyonalite ameriken, kanadyen, pa ka nan konsèy prezidansyèl. Kanta jij Durin Junior, se yon majistra irepwochab, yon valè sur. Sepandan, fòk li pridan pou li konnen nan kisa l ap antre. Li pa ka antre nan anyen ni fè alyans ak moun ki kanpe anfas jistis. Être majistra se pi gwo fonksyon ki genyen nan yon sosyete. Fòk majistra gen kouraj pou li retire kò l nan tout pwojè ki ka sal karyè l. Tout demach ki pa nan liy jistis pa ka liy yon majistra. Nou sonje dènye eskandal ki te pase nan jistis la, tò ou a rezon, yo te pase. Si majistra a vle sèvi peyi l, se pou tout kondisyon poze byen klè, nan transparans, pou majistra a konnen nan kisa l ap antre. Men, nan tout ka, li dwe demisyone avan li aji tankou politisyen. Se sa atik 5 lwa 2007 la di sou zafè majistra. Pi lwen, se pou nou klè, ou pa ka bati yon sosyete sou vyolans ak enpinite. Kawo, kraze tout bagay san gad dèyè pa janm yon solisyon. Sinon, kawo ap pase pran tout moun, menm moun k ap travay pou li yo. Tout konsiderasyon ki va fèt, konsiderasyon sosyo-jiridik dwe respekte prensip règleman redisyon kont. Fòk nou respekte dwa viktim yo, fòk viktim yo jwenn verite, reparasyon, restitisyon e fòk tout moun konnen kiyès ki te responsab de kisa. Tout moun dwe fè fas devan tout zak yo te fè. Dezyèm pwopozisyon voye nou nan kasasyon. Si tout bagay fèt nan transparans, san mouvman koken, kasasyon se yon bon solisyon. Jodi a, politik la bwè pwa, li pa bay rezilta. Si nou twouve de pèsonalite ki net, entèg e ekitab, ki pa nan kenbe pouvwa ni klan politik, l ap ka ede nou sòti nan sa nou ye la a. Sepandan, se pou tout moun konnen ke konstitisyon ki te fèt an 1987 la, yo te manyen l an 2011. Sa vle di, li te amande, li te modifye. Konstitisyon vèsyon amande a, li pa rekonèt kesyon ale nan kasasyon. Konstitisyon 87 la, avan li te amande, li te bay majistra Ertha Pascal Trouillot, majistra Boniface Alexandre kòm prezidan ki sòti nan Cour de cassation. Atik ki di ke nou ka ale nan kasasyon an, an 2011, nou te retire l. Nan twazyèm gwoup pwopozisyon yo, nou jwenn anpil akò ki fèt. Youn nan akò ki pale anpil de li, ki reyini anpil òganizasyon ak gwo pèsonalite politik ak moun ki nan sosyete sivil la, se akò Montana. Nou mete nou dakò ke akò yo se yon fason pou nou rezoud pwoblèm politik jodi a. Nan tout akò yo, aktè yo dakò pou yo gen yon prezidans ak yon gouvènman. Ke prezidans lan gen yon sèl moun, ke l gen plizyè moun, yo dakò sou sa. Nan ka sa a, an nou mete tout akò yo ansanm, tout sa nou dakò, n ap kenbe yo, tout sa nou pa dakò, n ap pran 3 abit pou ki deside sou chwa yo. Se sa Kòd de pwosedi sivil la ankouraje nou fè nan atik 955 ak lòt yo. M ap pwofite raple tout avoka, jiris, moun ki fè dwa pou yo pridan anpil lè y ap kouri di yon bagay enkonstitisyonèl, ilegal lè y ap pale de politik jodi a. Se pou yo veye kò yo pou sa y ap di jodi a pa vire kont yo demen. Se pou yo veye ke pwopozisyon yo fè, yo dakò, pa gen menm pwoblèm ak kritik yo t ap fè. Se pou nou sispann pran lalwa lè sa bon pou nou ak jan l bon pou nou. Kou se X nou dakò, kou se Y nou pa dakò, kou se X li legal, kou se Y li pa legal. Jodi a gen bagay nan konstitisyon an ki pa ka aplike. Pou nou tounen nan respekte konstitisyon an, fòk nou dakò sèvi ak sa nou gen la a ki pa nan konstitisyon an. Se sèl fason pou nou tounen nan konstitisyon an, pandan n ap rete fidèl ak valè ak tradisyon konstitisyon an. Tranzisyon nou pral genyen la a p ap chita sou konstitisyon an. E se tranzisyon ki pa chita sou konstitisyon an ki pral ban nou yon gouvèneman konstitisyonèl ki pral ba nou yon prezidan eli pou 5 an. Pou yon fwa, peze sa n ap di. Se pou tout Ayisyen jire pou nou pa janm tonbe nan sa nou ye la ankò. Se pou nou mete prensip, sanksyon pou moun ki dirijan pa vin fè dezòd nan pa respekte konstitisyon epi panse tout bagay fini. Se pou nou respekte sa nou gen la a jodi an epi nou va chanje lè nou vle chanje. Men se pa sikonstans yo pou ki fòse nou chanje. Lè nou konsidere tout sa nou sot di la a, pa ka gen tranzisyon nenpòt ki jan. Tout bagay gen prensip li. Si nou pa vle fè tranzisyon sou tranzisyon, akò sou akò, si nou pa vle jwenn menm rezilta yo, mete moun jodi, rele aba demen, kriye vle pa vle fò l ale, si nou pa vle fè akò ranplase konstitisyon aprè 5 an, si nou vle aji daprè chema enstitisyon, se pa moun pran plas moun, moun sou moun, nou gen 7 kondisyon pou nou respekte si nou vle fè yon akò tout bon vre, dirab, serye, ki pou bay bon jan rezilta. Premye kondisyon, bay rapò fè règleman. Avan tout akò fòk gen règleman. Si yon bank fè fayit, yon lòt direktè vin pran direksyon an, premye bagay ki enpòtan, se rapò, redisyon kont. Fòk nouvo direktè a konnen eta kont yo, dèt yo, obligasyon yo, resous ki disponib yo. Se pou pèp la gen aksè a enfòmasyon piblik yo. Se sa Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm di nan atik 19 li. Se sa Kòd sivil nou an mande tou nan atik 1757. Pou nou fè yon bagay serye, fòk gen sa yo rele règleman redisyon kont. Dezyèm kondisyon, reprezantativite akò a. Fòk tout moun, tout sektè anndan akò a, moun andeyò, peyizan, moun ki pa gen mwayen, se sèl fason pou akò a lejitim, se pou l enklizif e fòk tout moun anndan l. Twazyèm kondisyon, fèy de wout. Se pa moun ki pral nan tranzisyon pou ki chwazi sa l pou l fè, men se pou yo remèt li sa li gen pou l fè nan yon dokiman ki klè kou dlo kòk. Li gen pou l jere afè kourant, sekirite ak eleksyon. Katriyèm kondisyon, echeyansye non negosyab. Pa gen mande delè pi long. Oubyen ou kapab, oubyen ou pa kapab. Ou pa kapab, y ap jije w pou rezilta ou pa bay. Konsa, moun va konnen pa gen jwèt nan bagay Leta. Senkyèm kondisyon, kontwòl ak evalyasyon, pandan e aprè. Fòk gen moun k ap kontwole travay la, se pou batay kont koripsyon an vini pi fò, pi gran. Se pou gen sanksyon pou tout moun ki nan koripsyon. Lajan Leta, byen Leta pa boutik prive pèsòn moun. Sizyèm kondisyon, fòk gen prensip jiridik ki respekte, tankou, sèvis Leta dwe kontinye, angajman ki pran, pran nèt depi l pa fè peyi a mal. Pa gen eksepsyon nan yon eksepsyon. Tout lwa ki aplikab dwe respekte. Sa ki enposib, nan fòm yo, ap fèt yon lòt fòm depi esans lan respekte. Dwa viktim yo dwe respekte. Verite, reparasyon, sanksyon, konsiderasyon ap vin aprè. Tout sa ki pa nan tranzisyon an, tout sa ki pa nan dokiman an, depi se yon kesyon nasyonal, se pèp la, de fason dirèk, ki pou deside sou li. Setyèm kondisyon, otorite administratif. Fòk gen yon enstans siprèm ki pou tranche tout kesyon ki bay pwoblèm nan tranzisyon an. Depi li pale, depi li tranche, se fini. Jodi an gen ijans pou nou mete tèt ansanm. Dirijan ki la yo pa pote repons a pwoblèm sa yo. An nou mete tout pwopozisyon yo ansanm pou nou kreye yon gouvèneman ki gen 2 tèt, pou nou kreye yon konsèy elektoral pwovizwa, manyen sistèm elektoral la e mete chak eli nan plas yo. Kesyon sekirite avan tou. Tout sa nou pa ka mete nou dakò sou li, n ap fè apèl a abitraj. Pa bliye, se pa fè akò pou fè akò. Se pa retire X mete Y, epi pou nou kòmanse goumen pi mal, paske nou p ap bay rezilta nenpòt ki fason, paske nou te mal poze pwoblèm nan, nou te mal chwazi solisyon yo ak kondisyon yo. Ayiti se pou nou tout, li pa pou yon moun. Nan sa nou ye la a, jan nou lèd la, pa ka gen ganyan, pa ka gen pèdan. Depi peyi a kapab reziste, leve kanpe. Si yon moun ap bat lestomak li pou l di l gen rezon, bloke solisyon pou li pase pou pi bon, bato peyi a ap koule ak nou tout, nou tout ap mouri. Ak tout moun ki kwè yo save, ak tout moun ki kwè yo gen lajan. Pa bliye, se bon rezilta ki konte. Ke tout moun leve kanpe, pran angajman yo, pran responsablite yo pou peyi a remache.